Bonjour madame Annie, e se yon plezi pou nou la jounen 30 out sa. Èske ou ka pale nou un peu de aktivite a? Festikanal se yon festivite ke nou menm n ap fè ansanm nan Wanament pou nou kapab rantre kòb pou nou ede peyizan yo nan plèn Maribawo. Se nou pral achte machin agrikòl epi pi gwo rèv nou, nou chita nou an pou pale avèk anpil lòt òganizasyon ki pral vin mete yon bank agrikòl nan zòn nan pou ede peyizan yo plante plis epi pou yo ka gen mwens kè sote lè y ap prete lajan pou yo sispann pran kout ponya. Ok, e nou konnen ke aktivite jodi an se yon gran aktivite kote pral gen anpil atis entènasyonal e nasyonal e ladann, men m pa konnen èske tout atis sa yo ke ki envite yo èske yo gentan e reponn oubyen yo gentan ateri sou sòl Wanament lan. Tout atis yo la, yo prè pou yo pèfòme. Se yon grenn moun m pral chèche nan èpòt la, se Mayko Brun, se DJ sipriz sware an. Tout moun konn sa Mayko Brun vle di, se yon gwo atis entènasyonal k ap vin jwe la pou nou aswè a. Tout moun gentan pare. Ok, e nou konnen gen yon pawòl anpil k ap fè anpil, anpil dega sou rezo a. E menm lè ke nou konnen Festikanal an pa la pou politik, e se ke gen anpil moun ki ap di ke Annie prale poze kandida, se sa k fè l ap fè yon seri de aktivite, li pran, li mete kanal la devan. Èske ou pale avè nou un peu de ça? Di yo met kanal la devan pou yo fè bèl bagay tou pou y al nan politik tou. Si se politik m ap fè bon sa bon nèt. Tout moun al fè politik. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale.